Mèsi paske w rete branche. Byenvini nan dezyèm pati Plezi Kanaval, premye show ke n ap fè pou Kanaval dè Flè a. Men nou gen plizyè lòt emisyon pou nou pote pou ou ankò e sitou konnen ke fòk nou fè yon repòtaj de kòman kanaval la li menm li te pase. Nan premye pati a, nou te wè prezidan komite kanaval la ki t ap pale de kòman òganizasyon kanaval la te pase. Pa bliye ke Plezi Kanaval tou se yon sit entènèt, plezikanaval.com, se yon podcast e se yon aplikasyon pou tout moun ki genyen telefòn Android kote yo kapab telechaje, tande tout mereng kanavalès ki soti yo, gade videyo klip yo. E gen anpil gwoup ki fè remix kanaval yo ane sa ke w kapab tcheke sou podcast sa oubyen nan aplikasyon an oubyen sou website la ke w kapab telechaje yo sou computer w e w tande lè ou vle. Kanaval la, li lanse, anpil nan gwoup ki te nan kanaval nasyonal Okap yo ap retounen nan kanaval dè flè. Se le ka pou Kreyòl la ke n te rankontre. M te gen chans rankontre nan 2 okazyon diferan Ti Ansito avèk Ti Djo, ki yo menm se lidè kanaval la, dayè se yo menm ki sou tèt cha a ki kreye animasyon, ki pral di nou kisa yo te panse de kanaval Okap la, de kòman yo prepare yo pou kanaval dè flè a. Bon, e nou ka di ke mantalman kreyòl la toujou prè, e mizikalman nou prè tou, paske n ap travay aktyèlman sou remix lan, e n ap repete rèd, byen ke nou pwograme anpil, e prèske chak 2 jou, e pou vakans lan la, nou pa gen kesyon de semèn, pa gen tan lib. Nou jwe nenpòt jou, nou jwe toutan. Donk, nou prepare nou, nou ka di ke nou fen prè. E nou gen de ti nouvo bagay ke n ap mete la pou n al ajoute sou beton an. Bon, kreyòl la, e, ala, de jan n ap pale a la kounye an, e kreyòl la se yon valè sur li ye kounye an. Sa vle di ke m pa vle pèsòn moun gen dout sou pèfòmans, sou sa n pral bay, sou lòt bagay. Pito nou gen dout sou òganizasyon, sou bagay sa yo. Ou konprann? Men, o nivo de pèfòmans, o nivo de gwoup la menm, e m panse ke se yon gwoup ki pase l de, m ta ka di, de dout de bagay sa yo o sijè de prestasyon nou. E nou trè pare, nou trè pare, nou trè motive, e n ap repete san rete la depi tanto 2 semèn. E n ap eseye akomode pakou a, n ap eseye gade pou n wè ki lòt bagay nou pral ajoute. E nan pakou a, nou jwenn de twa bon ti bagay, men kòm ou konnen, kanaval radyo a pa gen okenn rapò avèk beton an, sitou avèk yon djaz deksperyans tankou Kreyòl la. E se si e sèten ke beton an pral pale yon lòt jan. E di jan n pale nan radyo a, se pa konsa yon nèg pale sou beton an. Sou beton an la, beton an sipoze sonnen nòmal. Bon, premyèman, jan Okap la te fèt la, li te difisil pou yon djaz gen yon, sètadi ke si w pa konn teren an, si premyèman ou gen piblik Okap la ki te vin fete avèk djaz Okap sèlman. Sa a se konsepsyon yo, ou pa ka fè anyen pou sa, ou konprann? Se pa kòmsi m ta di w menm jan avèk Okay kote tout moun te akeyan, tout moun te welcome bagay sa. Okap depi w parèt, tout moun di w djaz Okap yo pral bat ou. Ou konprann? Donk, m panse ke lòt bagay ki te genyen, se ke jan l fèt la, depi w fin vire, pozisyon w te ye a, w tou ret la. E pa gen afè de pozisyon ki te respekte, eksetera. Donk se sa k fè premye jou nou pa t pase. Bon, men m te trè satisfè de pakou m nan. E m ka di ke nou pa t, kòmsi m ta di w, ekstraòdinè jan nou konn ye, pa egzanp, dabitid, men nou te fè yon pakou ekselan. M panse ke nan polemik mwen an, m te bat polemik mwen an bèl, pwòp. Piske lè menm lè m ap gad imaj konpetitè m nan, m wè l pase e machann fresko sèlman, bagay machann dlo, bagay sa, e bagay sa yo ki te devan nèg yo, men menm m pase a moun nòmal, bagay aktivite, bagay chofe, bagay. Ou konprann tou lè 2 jou. Bon, e m ka di ke done yo chanje la kounye an, piske n ap tounen Pòtoprens, Pòtoprens se lakay nou, se teritwa nou. E se si e sèten ke done yo pa menm jan, se yon teren ke nou konnen, ke nou konnen byen. E nou konnen, se kòmsi m ta di w, se Brezil ki pral jwe Maracana, oubyen se Barcelone k ap jwe nan Camp Nou, oubyen se Real k ap jwe Bernabeu. Sa di ke se si e sèten ke sa ka rive ke, ou konprann, e nenpòt ki bagay pase, yon ti lapli, yon ti bagay, whatever, ka fè w fè yon move pakou, men m pa kwè apre sa, Kreyòl la gen okenn enkyetid. Bon, youn nan bagay ki te feblès, bon, m pa menm ka rele l feblès, se yon kesyon de pozisyonman, paske, pa egzanp, twazyèm jou Okap la, jan ke yo pozisyone nou an, yo tèlman rale cha vit ke moun yo mande èske kreyòl la te pase. Premye jou an, pozisyonman an fè ke nou pa menm gentan pase menm. Donk, e gen sa ladann, e answit, nou te gen pwoblèm de son, paske enjenyè son nou an te sou lòt cha, l t ap ede de lòt cha. Donk, sa, m ka di ke se sa ki se main pwoblèm o nivo de gwoup la, o nivo de mizisyen nou yo, nou pa gen pwoblèm ditou. Toujou pwoblèm nan, se yon kesyon de son. So, e la, kounye a, se jere pou ke enjenyè son an ka avè w, e pou ke l pa al fè lòt gig, pou li pa al jere lòt djaz. Donk, se sa m ka di sèlman ki te pwoblèm nou, ke n ap korije nan moman la. E m ka di w, e semèn sa yo la, se kote administratif la ke n ap eseye jere, tcheke sponsor, bagay sa yo pou nou wè si, e paske gouvènman sa li sibvansyone nou an, se si e sèten ke e li pa sifi, li pa sifi, li lajman pa sifizan, sitou yon djaz de la trempe de Kreyòl la. Se si e sèten ou gen konpayi son an pou al bay yon ti kòb anplis pou ka gen bon son. Fò gen enjenyè son pou peye, fò gen limyè, fò gen bagay, ou konprann, fò cha a pa ka sanble nenpòt ki bagay, ou konprann, donk sa vle di ke il fo ke nou akomode nou pou nou soti byen. La kounye an se bagay administratif yo k ap regle. E kote repetisyon, nou antame repetisyon yo, tankou jan m di w, tout bagay nòmal, djaz la nòmal, nou move, nou motive. Epi, bon, fò m di w tou ke tèlman gen bagay ki ka fè yon nèg fè move kanaval, se pa preparasyon sa yo sèlman, ou gen dwa byen repete, epi ann di pa egzanp, gon blokis ou pa gen tan pase, oubyen gon pwoblèm elektrik, oubyen gon pwoblèm, m pa konnen, son gen pwoblèm, ou konprann, sa vle di ke kanaval gon pakèt faktè ki ka fè w rate yon kanaval. Ou gon pakèt faktè. Ou pa depann de tèt ou, piske, bon, kote pèfòmans ou ka pare, epi yon ti fil elektrik ba w tout yon pwoblèm, yon pàn, whatever, tèt kamyon, yon pàn dèlko, yon pàn bagay sa yo, epi kounye an ou gade w wè w gen tout pwoblèm sou latè. So, se kote lojistik la avèk kote administratif la ki enpòtan ke n ap fè mizanplas yo la semèn sa la pou nou antame kanaval la. Bon, m panse ke l ap pi bèl Pòtoprens paske Okap, m gen lenpresyon ke moun yo pa t antre nan ben polemik Carimi kreyòl la vreman. Moun yo non sèlman petèt ke yo pa t konprann li oubyen yo pa t antre nan ben an oubyen bon m pa konnen men Pòtoprens li gen on pi gwo envergure. Sa vle di ke moun yo plis wè l, moun yo plis pale de li, moun yo plis trip sou li. Donk m panse ke pou Pòtoprens lan se pral on lòt koulè, on lòt bagay nèt. Bon, Ti Ladeng nan nou konn tanperaman m deja, men m pa yon nèg ki twò djòlè, m pa yon nèg ki janm di m pral fè si, m pral fè sa, m pral fè sesi, m pral fè sela. E sèl bagay m konnen, m gon gwoup, nou gon team, n ap jere l an team, n ap jere l an ekip. E depi ekip mwen bon, m ap kale, depi ekip mwen pa bon tou, m ap pèdi. E sèl bagay m ka di, se ke Pòtoprens lan li avantaje nou tou lè de. Sa vle di ke se vre ke men m on ti jan pi popilè Okap ke nèg yo, ke chantè ki t anfas mwen an, ki se Michael. E misye pa yon nèg ki twò fò nan pwovens bagay sa yo, ou konprann, e di ke e se si e sèten misye bon, nèg yo ap viv New York men m ap viv Pòtoprens, so sa vle di ke m ap viv Ayiti. So sa vle di se si e sèten ke gon modèl popilarite ke m gen isit ke nèg yo pa gen. Men Pòtoprens lan la, l pral 50 50. Se kòmsi m ta di w se yon teren ki 4 mitan penalite pou tout nèg. So que le meilleur gagne. Se konsa l ye, ou konprann, se konsa m ap pran l. E fòk mwen di w ke men mwen trè kontan challenge lan, m trè kontan challenge lan paske bon nèg yo kapab, nèg yo ka fè, nèg yo ka fè konpetisyon. E se de nèg ki trè konpetitif, yo gen espri konpetitif la. Se pa jodi a la ke n ap deal ansanm, nou fè biznis ansanm, nou pa ènmi pou otan. Men m panse ke ti bagay sa ap ba nou yon bon challenge pou ke nou reprezante des valeurs sûres nan kanaval. Waw! Carimi gen konpetisyon ankò yn fwa ane sa. Nou konnen ke kanaval la te gen anpil polemik antre Carimi e Kreyòl la nan Okap e Ti Djo te estime ke Kreyòl la te pi byen pase ke Carimi. Carimi ki se yon djaz dyaspora ke l'on veuille ou non, menm si mesye yo prepare kanaval yo an Ayiti, yo fè kanaval an Ayiti, nou pako konn kisa ke Carimi pral remèt. Men sètènman nan Plezi Kanaval n ap vini avèk yon entèvyou avèk ti mesye Carimi yo ki pral di nou kòman yo pral abòde kanaval la e n ap sètènman ba w repòtaj kòman yo pase tou sou beton an. Nou pral pran dezyèm poz nan show a, lè n tounen nou pral dekouvri yon gwoup tou nèf ki pral patisipe nan kanaval pou la premyè fwa, se yon ekip ti mesye Channmas ki rele Deng One. Anpil moun lè yo tande non an oubyen lè yo wè l nan lis gwoup ki konfime pou kanaval la te toujou ap mande kiyès yo ye. Enben rete branche n ap tounen avèk Deng One nan ti moman. PleziKanaval.com. prestij byen frape. Tout moun leve men anlè, kenbe prestij nou! Toujou enjoy bwason alkolize ak kontwòl. Men nouvo smartphone Digicel la! Rete konekte! Pataje moman ki pi ekstraòdinè ak zanmi w ak fanmi w. Jwe ak pi plis aplikasyon. Pran foto! Wè plis! Fè plis! Jwe plis ak nouvo smartphone Digicel la pou 4000 goud sèlman. Ann nou ekstraòdinè! Digicel. Ton Poyo bay manje plis vi. Babankou, ban m yon kou. Wè Babankou, se nòmal, s on bon pwodui nasyonal, s anbasadè peyi a, Babankou orijinal. Yon satisfaksyon pou yon nasyon, Babankou ban m enspirasyon. 3 etwal la gentan koule, kounya s on 5 etwal mwen vle. Ha ha! Konsome lokal, se toutafè nòmal.